Ou pa konn si w se yon aktris oubyen si w se yon atis. Ou pa konn nan kisa pou vann tèt ou, pou fè tout vye buzz. M pa janm okipe w paske chak moun ap regle biznis yo. Èske w wè m janm pale tenten de yo? Pa janm pèmèt ou ankò, chyèn! Pou wè m poste yon bagay sou paj mwen, w ap vin repost li sou paj ou. Soumoun kote w ye, granmoun soumoun kote w ye. Ou ka manman m se vre, men pa pèmèt ou monte Facebook avèk tout afè m. Tou benyen tou poudre. Tou benyen tou poudre, m pa janm nan fè djòlè paske se moun pa te kwè k ap fè djòlè. Exactement. Moun ki pa t espere k ap fè djòlè. M pa gen dwa pou m ap vin montre sa m genyen paske m pa t espere. Moun ki pa t konnen si ya gen tèl bagay lè yo vin genyen l yo nan fè djòlè. M te konnen m t ap gen tout sa m bezwen. Wi. Pa nan fè djòlè. Djòlè m pou m fè m se pou mizik mwen pou m fè l pou pwodui m pou m fè l paske pwodui m bon. Mizik ou bon. Mizik mwen bon. Wi. M pa nan fè djòlè pou byen materyèl paske m genyen yo m konnen m t ap toujou genyen yo. Exactement. E lè m ap chanje machin mwen, m pa chanje l di oh m ka. M di lòt ane m ap chanje machin. Se nòmal pou m chanje machin, m travay pou sa. Men sa pa rezon pou m ap pou poutèt m gon on machin ki gen non pou m ap derespekte granmoun, non. M respekte tout granmoun. Si w vin derespekte m granmoun, w ap jwenn avè m granmoun. Men m respekte tout granmoun granmoun. Pa fè m bagay konsa granmoun pou m pa antre nan vi prive w tanpri souple mwen. Ou plen bagay sou ou pou yo di. Ou plen bagay sou ou pou yo di, ou chita wap anmède moun. Non, talè, ou pa konn sa l pral fè, talè l pral pran pòz kriye l moun vin anmède l. Epi ou wè si. Pa mwen menm m pa konn anmède moun, ou rizèz. Epi ou pral wè ti souflantchou l yo. Chachi chachi, chachi chela, chachi fè chalè bouch yo soti. Wè avan m monte live pou m vin pale ansanm avèk ou m mande team mwen. Yo di m ou mèt al derespekte granmoun nan paske l anmède w. Ou konfime w anmède m. M pa janm monte sou Facebook tèt flip mwen ye, m pa tèt flip. M ap vin monte sou Facebook m annik leve nan dòmi san bouch mwen pa lave m vin monte sou Facebook. Anvan m monte sou Facebook m rele Ridji, m rele tout moun. M di m pral live wi la. Wi. Ou tande sa m di w, m gon team. E lè w ap pase w di, m di w pase men w pran m, chache m, pase chache m. Ok. Si m te yon tèt pete, tèt flip, nou t ap wè m t ap monte sou Facebook lan la pou kont mwen. Ou pa wè m monte ansanm avèk tout, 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 tout ban dèyè m? Majò Jan, wi. Wi. Nou pa wè sa? Nou pa wè sa? Men nou pa gen pèsòn pou n kanpe avè nou tèlman n anmède tout moun. Nou pa fè respè nou. Mwen, mwen fè respè m. Devan tout fàn mwen yo, yo menm ankò k ap rete ap di non, Shassy pa konn anmède moun. Shassy pa konn fè tèl bagay. Shassy pa konn site non moun. Shassy pa konn this, Shassy pa konn that. Bon, Shassy, dènyèman m pa t voye yon live ba ou, yon moun ou pa menm konn nan pale ansanm avè l, ou pa menm, yo voye yon live li tonbe sou paj mwen, paske m gon zanmi an komen avè l, moun nan di m pa konn kisa yo di de Shassy, moun nan di e, pa site non Shassy. Shassy pa konn nan afè moun. Menm moun ki pa zanmi w, li konnen w pa konn nan afè moun. Wi. M son moun ki gen gran kè, m toujou ede tout moun. M pa bezwen konn moun pou m ede w ap vin di pou moun pase vwa, vwa kisa, pou vwa dirèk. Non, vwa legal la. Ou pa konnen Facebook la se pou manman l a papa l, m pa konn si l te gen papa. Ou genlè panse Facebook la se pou ou li ye, Ayiti se pou ou li ye. Ayiti se pou manman l a papa l. Sèlman? E byen prive l wi li ye. E byen prive l paske l jwenn yon pil ti egare k ap fè makak dèyè l. Li jwenn ti egare. Sa w kwè w ye, w ap vin pase moun lòd sou Facebook la, you ain't shit. Sa w kwè w ye? Ki dwa w pou w ap vin pase moun lòd sou Facebook la? Gen moun ki rete avè w, e pa yo ki konn ap fè GoFundMe pou ou, ki konn ap fè Cash App pou ou, w ap vin pase yo lòd la. Bon e yo k bòs ou, moun konn pase bòs yo lòd? Oh oh, sa k pou di w si m pa t konn mete nan Cash App ou? Ou konn non m? Kote w konnen m? Pa pèmèt ou. Frekan. Kè m konn fè mal lè m wè w ap ede moun. Se nòmal si m wè w ap ede yon moun pou m ede tou si m kapab. Si m pa kapab m pa gen dwa pou m vin ap kraze kwi w non. Kòman pou m kraze kwi w? Ou ka ou wè ou se moun ki ka kraze kwi m? E moun Facebook ki fè m konn ki fè m gen kòb? Oh oh apa w egare. 10 ti piti tankou gran fanm ou pa kab kraze kwi m. Humm non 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 ou pap kapab. Ou pap kapab sa ou resi tonbe sou zo grann ou tande cheri. E pa sa non. Wi, wi, bon moun voye yon mesaj ban mwen la, mande manzè kote, kote lajan prizonye yo, prizonye kòb li te pran pou prizonye yo, pou l al achte pat avèk savon. Kòb, w ap sesi, w ap sela. Èske gen moun ki konn di w vòlè ou ye? Yo di l anba live la la, li anba live la la wi. Kòb prizonye yo, sa pou te achte pat yo, pat savon, bwòs a dan. Se sou moun li ye, li gen nenpòt 10 fake paj. L ap fè vye kòmantè ou wè k ap fèt yo, se li menm. Konbyen kòb yo vann pat bwòs a dan pou prizonye? Ou pa pral achte, ou pa pral achte Oral B, ou pa pral achte bagay sa yo. Ki konbyen kòb w ap achte? Si pat, si bwòs a dan 50 santim, fò w te mande, ou al nan Dollar Store, al ranmase bwòs a dan pou rache jansiv moun yo, fò w te mande kòb pou achte bwòs a dan pandan se tan se yon milyonè ou ye? Pou al demonte bwòs, jansiv lan bouch moun yo? Ki savon ou pral achte? Ou pral achte savon 2 pou 1 dola? Fò te monte sou Facebook la, vin ap mande, kounye kandida li pral poze tou wi. Fanm sòt ka prezidan. Kòm Ayiti tout voum se do, do. Yo pa konn bon, yo pa konn move. Yo paske pi fò, yo m pa konn ki bon sans Ayisyen genyen. Gen lè tranbleman de tè la te ale avèk yon seri la, bon, bon moun tèt nòmal yo. Ki fè yo ka, ou ka panse ou pral poze kandida ou. Gen dwa e kandida ou gen dwa bezwen poze la. Wi. Kounye la ou konnen tout sa k ap pase Ayiti. Ou kwè, ban m di w pitit, ban m di w, ban m di w, kòm ou laj mwen m ka pale ansanm avè w. M ka pale a lwa nan tèt ou. Ban m di w, nou se de granmoun, nou de granmoun, nou toulède konn sa n ap di a. Ban m di w pitit, si Ayiti e pa t konsa l ye, ou jan m wè w rete w ap pran pòz, w ap pran pòz sipèsta w la, w panse Ayiti, tout tan m tande y ap di se yon atis ou te ye. Ou te yon lwen, ou te jwe yon wòl segondè. Ou pa t aktris prensipal la. Ou te jwe yon wòl segondè. Epi ki movie l te ye? Ki movie l te ye? Kòm Ayiti pa gen movie tou. Paske ki movie nou fè nou montre reyalite peyi nou. Nou montre sa nou gen, kilti nou. Kisa nou montre nan movie yo? Kòm Ayiti se konsa l ye, kounye a menm ou pase, men tout lè w t ap pase mizè a, si yo pa t mete devan e foto devan w nan lari, ou te ka pa janm anyen nan Facebook la. Tout moun konn sa, men tout moun pa okipe w. Ou son moun san disiplin. Ou sanwont, moun k ap joure pou yo, yo chyen yo menm. E pa sanwont ankò, yo tèlman sanwont yo chyen moun k ap joure pou ou yo. Paske on moun k ap elve timoun, k ap fè on seri de malpwòpwete, epi kounye pou m ap bat bravo pou li. Lè l ap kounye l tèlman santi, li santi son pakèt afè l ye, kounye l konnen l ka joure tout moun, li ka vin anmède tout moun. Fòm veye ti pitit mwen an wi, genlè ti pitit mwen an renmen, ou pap janm wèl sou Facebook la. Ou konprann? Fòm veye ti pitit gason m nan wi. Pou granmoun, pou chita w ap pede, met bagay nan kò w, men gade fyèl tifi a sot pete la tou dènyèman la. Ou ka nenpòt lè w al sou tab, fyèl ou pete. Ou granmoun paske ou pa ka, ou pa aksepte w se yon granmoun. Premye bagay la fò w aksepte se yon zòdi ou ye. Depi w pa ka aksepte w se yon zòdi, ou se yon fyèl pete, w ap toujou gen pwoblèm a jenn fanm. Ou pa wè mwen menm? Ban m di w. M di moun, m pa ko granmoun la pou m ta di e granmoun mwen ye, men m konnen, m pa laj Chasi. Chasi se yon timoun li ye devan m. Lè m fè zanmi a timoun sa yo, lè m pwòch a timoun nan, ou ede timoun nan pou w mete l sou dwa chemen l. Se sa w ta dwe ye, ou ta dwe yon konseyè, yon moun k ap konseye timoun. Ou pa ta dwe ap vin kanpe anfas timoun pou w ap met de tete, fo tete w yo deyò pou w ap joure timoun. Se konseyè pou w ta dwe ye. De moun, si yon moun bezwen yon konsèy, ou wè mwen menm nenpòt jèn, konbyen jèn, konbyen jèn k ap vin nan inbox mwen k ap mande m konsèy? Paske kisa m pa vini sou Facebook la m pran yon bale kenbe devan m ap gouye devan bale a, m pa gede. Sa pa wòl mwen. M se wòl pou m vin bay konsèy e wòl mwen sa.